Papi, ou poze w la? Ou konnen m poze. Papi, ou konnen m pral kite w? Ou pral kite m? Wi. M pa konprann non. Paske mennaj m gen Ayiti a, aprè li t al anbasad avè m. Epi tou, bon mennaj m gen Etazini an di m li vle m antre Meksik pou m ka pi pre l. Sa vle di, w ap vwayaje? Se sa? Wi. Oh, cheri ban m di w bagay. Wè nan lavi sa. Ou tande sa m di w bebe, mennaj mwen yo, ou ka konprann. Kòman mennaj ou yo? Pa konprann? Kijan w fè konsa? Bon m di w mennaj mwen w ap di m. Non, ou di konsa mennaj ou yo. Wi m di mennaj mwen Ayiti a t al anbasad avè m. Epi tou bon mennaj m gen Etazini an di m l ap voye kòb ban m pou m pase pa Meksik. Sa vle di pou m ka pi pre l. Ou konprann? M pa t konprann. M pa kache w m ba w verite. Poukisa ou pa ka antann nou? Ou pa wè si n te antann nou bagay yo t ap pi bèl? Non, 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 non. Vi a t ap pi senp? Talè. Men cheri ou pa t janm di m ou te gen 3 nèg non. Oh oh. Ki bagay sa w ap di m la? Tande cheri, m te asepte avè w. Ou vle l oswa w pa vle l? Bebe tande, tande, tande. Ou te asepte, m te asepte avè w paske ou te gen m Ayiti. Jis ankò ou te genyen lòt la lòt bò. Sa pa t pwoblèm pou mwen paske moun pa ka lòt bò dlo pou m gen pwoblèm dèske w genyen l. Men, kounye a ou vin fè m konnen ou te gentan gen yon lòt la ankò. Wi Etazini, paske l ap rantre m Meksik pou m ka pi pre l, pou l ka fè m al jwenn li Etazini pi rèd, pi fasil. E lòt sa ki Ayiti a, sa w fè avè l ankò? Lè sa m pa konnen, lè sa lè m rive m ap fè chwa, m ap kite sa ki Ayiti a, m ret avèk sa Etazini an. Mesi. Pale vite repons ou m ap tann ou, ou vle l oubyen ou pa vle l? Bon m gentan fèt deja w mande si m vle l. An m te kwè. Ebyen kisa w deside sa w ap fè? Sa w deside a manman. Ebyen fò w ta kite kay la paske mwen ki ta fèmen kay la e mwen ki ta depanse fè tout bagay. Fò w ta kite kay la paske m ap sòti m ap pran tout bagay mwen nan kay la m p ap peye kay la ankò. M pa konn kisa w ap fè, si w pral jwenn fanmi w, si w pral jwenn paran w, m pa konnen. Talè pou m ta kite kay la tou? Wi. An m ap kite w nan kay la? Ou t ap ri m. M ap kite w nan kay la ak tout mèb mwen yo, ak tout bagay mwen yo, m ap vann, gen zanmi m gentan fè kado. E pran yo poko vin pran yo cheri. M pral kite yo pou ou. Sa resi pi rèd. Ou t ap ri m. Bon kote m prale? Ki yo m pral dòmi? Sa m konnen cheri, m pa nan vi w ankò lè sa w ap fè chwa w. Ah. Toutan sa pa bon m la, men depi bagay la pa bon kounya la, m pa la ankò. Sa yo pral konnen. Desizyon m ap tann ou pou m ale paske m gon apèl enpòtan la. Sa yon bèl leson li ye wi pou nèg ki rete sou kont fanm. Si w te vle pran leson la. Ki pa janm travay pou fè kòb met nan pòch yo. Lè sa a pran chache travay pou ka okipe fanm. Si w te bòs mwen lè sa m pa t ap ouvè kò m konsa. Kounya e mwen ki bòs ou fò aksepte m ouvè kò m sou ou. Ok ok ok. Ebyen cheri m pa ka. Laplipa ladan nou kòm gason e ti visye nou ye depi fanm nan genyen l ap depanse pou nou lè sa e jènjan n ap fè chaje lòt fi sesi sela. Lè sa degaje w pou travay met lajan nan pòch ou ka chache fanm. Kounya e pa fanm k ap bòs ou. Non pa fè sa. Bat pou bòs fanm tou. Non pa fè sa, pa di konsa ti visye nou ye. Nou pa ti visye. Menm jan lè yon gason gen lajan nan tout tou dann nan, fanm nan ale, li renmen avèk nèg la, nèg ap, fanm nan ap, nèg ap okipe l kòmsadwa. E menm jan avèk fanm nan tou, fanm nan gen dwa gen lajan tou li okipe yon nèg li renmen kòmsadwa, sa pa pwoblèm li ye, sa pa rele ti visye non li ye. Ebyen bebe, apati de jodi a lanmou an fane, m pa bòs ou ankò non, lache pye w. Lage pye w. Wi, m gentan lage l, bon l gentan fin fèt papa. Ebyen ok, babay. Ok, babay. Babay. Pi gwo erè m fè m pat gwòs li. Ou wè si m te gwòs li sa pa tap janm rive la. Ou wè kounya m ap aprann travay. M pa sipoze rete sou kont fanm. Fòk mwen travay pou m met kòb nan pòch mwen. Si m te konn travay met kòb nan pòch mwen, sa pa tap janm ka fèt. Jamè, jamè, jamè! Waw! Gad yon kout pik. Kolangit mesye! Se kon anba la ye la. Bon, sa k pi anraje ankò, li te gen yon nèg la m pa t konnen mwen, m panse li te menm avèk sa k lòt bò a. Sa pa pwoblèm. Si li gen avèk yon fanm ann Ayiti, epi li gen yon lòt nèg lòt bò dlo, sa pa deranje m. Men paske lòt la te la m pa konnen. Lè w fin, lè w resi vin di w sa, se pa yo, e pa jou a l genyen non. Li te gentan genyen deja wi. Kèèt mesye! Nan ka sa kisa m pral fè? Manzè di kwè l pap depanse pou m ankò. E l menm di m mete m deyò jodi a la. Seyè, m antrave. Ah ok. M ap tcheke yon zanmi m. Menm ke se pap ka ban m rete nan kay la pou anpil tan. Men li mèt yon 3, 4 jou, m ap degaje met kò m deyò, m fè yon ti kòb epi m al anfòm yon pyès kay pa depi m benyen dòmi sèlman frè m. Bon m ap eseye, bagay ki rèd wi, lè w ta byen mennen kounya pou yo wè kote w a rete kò m ap mal pase, se yon bagay ki lèd wi. Men antouka frè m, se konsa m fè, m pa ka al dòmi anba pon non. M al pran rad mwen m dòmi.